Ban m telefòn mwen. Lè yo pran nou pou moun, yo panse se yon moun nou ye. Epi misye si. Vye linèt sa, joujou. Abay, m pèdi je linèt la, wi, men. Abay. Ti bagay sa pa bon. Kloum, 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 kloum. M pa. Sa l gen la, sa l gen la? Yo, e gason m ye, men. M pa pran akolad nan men gason. Kòmsi bagay ankò, men. Yo, kòmsi e fre ou twò fre la, men. Se, e avè mouda m, avèk mouda m pran. Telefòn ou, men. Non, kay Baden sa soti, sa apèn tonbe bòdè. Sa bèl wi, men. Kiyès ki ba ou l? Ou, nou menm konsa nou ye, ou bezwen konn kiyès ki ban l? Fresh li menm, yo, ou fre anpil, yo, pa gen kòb non. M renmen sa, men. Yo, pa gen kòb non. E sa, gade, kote w jwenn bagay sa yo menm? W ap konnen, gason, w ap boure, w ap deboure pòs gason. Koum, koum, gade, gade. Gade medam k ap vin la, gade, gade. Pi gwo masisi non. Wè medam yo menm, wè. Kèt! Kèt, yo, yo, ban m sou, ban m sou, ban m sou. Sa gen la twòp kraze kò. Wè, wè, wè. Wè, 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 ti demwazèl a rad blan menm. Wè sa m tou bon sou li, poze w. Non, ban m sou. Kite m rive pito. Sa, ou pa ka fè monchè, ban m sou, mwen k ap rive sou li, mwen prèske rive, ou mèt baz. Poze w, mwen k ap rive sou li, wi. M ap di w, ou gen fanm deja. Depi w al pale avè l la, m ap di w gen fanm deja. Enben, ok, ok, pa pwoblèm, ok, ok, ou mèt pale, ok. Fò m ale, papa. E mwen pou kite. Ou pa masisi menn. Depi w rive la, ou pa konnen. Rele yo, m pa rele yo, non. Fò w rele yo, monchè. Bonswa, bonswa, medam. Wè, sa k gen menm, sa k gen medam? Kote nou prale nou bèl konsa menm? N ap sòti. Mezanmi, toukoum. Men medam yo, wi. Men bèl medam yo, men bèl medam. Men twa bèl medam la. Men twa bèl medam la. Men sa gin bagay gade a. Men misye konsa li ye. Konsa li ye, konsa li ye. Sa, Malo, vini Malo, vini, vini Malo. Ki sa ki gen mayo blan? Sa, non, e pa mayo. Se sa k nan bò konsa, m zizi l anpil. Wè medam, eskize m wi, eskize m wi, so, misye t ap pale yon bagay avè m la. Misye ti kouzen m. Wè sa m di nou an? Misye ti kouzen m. Wi, ou mèt pale w Misye ti kouzen m ye. Misye son nèg ki, misye gen anpil lajan. Misye gen bèf. Epi l ap met ti bagay sa. Misye gen bèf. Ou konprann? Li gen bèf la. Misye gen bèf, li gen kabrit. Sa apèn sot kay Vaden. Wè, bèl telefòn yo achte pou misye bagay sa yo, tout sa. Ou konprann? Wè, wè. A men ou rive sou li non. Koze avè l non. Jan, jan, misye. Al gen komik konsa. Non, e konsa misye. Depi l wè l, li renmen w e konsa. Non, Malo. M pa koze ankò non mwen, m pè. Sa w di konsa kon w pa koze a men? Madou, ban m di w. Ou wè jan l kanpe a l ap gade m. Wè misye di m, a? Misye di ba, ou konn, misye gentan pa twò nòmal. M pa enterese ankò. Konn koze. E konsa misye, e konsa misye, gade kòm, woy. Madou. Ban m di w, ban m di w. Koze monchè, mèt rive, w ap bon wi baz. Li pa konn ki mo pou l di podyab. Wi, li gentan di m sa la wi. Ah, li fè siy bon. Wè, misye ap pale avè w, misye ap pale avè w, paske misye di m bon. Bonswa madam. Se ou menm m renmen wi. Sa vle di ou konnen misye se kouzen mwen. Men jan w wè l sot di w la, m vrèman, m gen byen. Kòmsi m gen byen materyèl. Papa m gen kay nan bouk. Wi, papa m gen kay nan bouk. Men m gen ti mwayen tou. Men ou konnen sa fèt souvan, depi paran yon moun gen ti mwayen. Epi ou wè la, ou pa rade, ou radote twòp, paske depi lè m ap vin la, m tande kouzen m nan di e sa ti rad blan li renmen. Mwen m pa renmen w e li m renmen. E ou m vle. Kouzen m gentan apresye w deja. Li gen dwa apresye m, mwen m pa apresye l. Men Madou, Madou ban m di w yon bagay. E pou m ap pale kouzen, e pou m ap pale. Madou, ou pa ka di m apresye l, w ap di m renmen l. Ou pa ka di m apresye l. Kouzen m, kouzen m renmen w deja. Kouzen m di m sa, li misye di m renmen w. Li gen dwa renmen m, men se ou m vle, se ou m renmen. Ou plis sanble avè moun ki ka ban m lanmou an. Li menm l ap pale m de lajan, li gen bèf, mwen m pa bezwen moun mwen. Se lanmou m bezwen. Madou. Kouzen, kouzen, sa w ap fè? Ban m di w, ban m di w kouzen, tande. Tande, ou mèt ale, m ap koze avè l. Ou konprann? Sa l di m nan, epi m ap vin sou w, tande, ou mèt ale. Non, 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 Madou. Ban m di w, ban m di w, tande, tande. So, m ap gentan jere sa pou ou menm. Ou mèt vire ale menm. Ou konprann, m ap koze. M ap relax mwen konsa. Wetin be this? Wetin be, wetin be this? Wetin be this? Pè a, ou mèt bay relax man, relax. Tande, ban m di w, ok. M ap jere tout bagay, tande. M ap jere tout bagay pou ou, tande. Alèz, alèz, ou mèt ale, tande. Ok. Ya, ban m di w. Medam, eskize wi, m pral fè yon ti pa. Aprè sa, kòman ou anfòm? M anfòm, e ou? M anfòm, m pa santi. Bon, m di w, non sèlman pandan se tan kouzen m nan t ap fè diskisyon avè m, m pa ba w manti, m te gentan trè apresye w. M gentan wè sa, depi lè m ap vin la, m wè w t ap lonje dwèt sou mwen. Ya, paske m te gentan fè diskisyon avèk ou deja. Paske m trè apresye w, m pa ba w manti. Konprann? Ok. Èske w ka pran m? ti pèmisyon kòmsi pou m ka sou lòt klinik. Defwa kòmsi m wè gen moun avè w, m pa konnen si sa kèlke choz tousa. Ok, kòm m te di medam yo m ap fè yon ti pale. Nou ka kontinye pale paske m kwè yo konn kote m ta prale a deja. Ebyen, èske w ap di yo sa? W ap di yo sa pou y ale? Èske w ap di sa? Wi, m ap di yo sa. Ebyen, m swete w al di yo sa, al di yo sa. M pral di yo sa epi m ap tounen vin jwenn ou. Ebyen, ok, se konsa. Tout bagay ok? Wi, n ap tou ale. Ok, pa gen pwoblèm sa. Dakò, se sa. So, m tèlman gentan vrèman apresye w pou sa, pou sa w di m nan sèlman. Mwen menm tou, bebe. Yeah, m pa ba w manti. So, m nan yon ti mawozo li, sa misye ka fè pou ou? M gentan wè sa, bebe. Yo ap vin rakonte m li gen bèf. Sa, sa, sa. Misye se yon chèlè li ye. Mad ou trayi m. Kisa m trayi ou menm? So, e pa pou m ap, ou fin ban misye yon bagay pou m ap jwe bagay la pou ou kounye a gad sa misye bezwen fè. Kisa w bezwen fè la? Ti manman poul sa la. Tout tan m t ap koze avè w la, ou pa t renmen m vre? Men pa e pou m ap pale. Non, sa bay lanmou. Bay lanmou sa yo sa w ap regle a la, sa w ap koze pou mwen Madou. Di w ap koze pou tèt ou. M konn se yon moun ou te ye wi. Enben wi l ap koze pou tèt li. M pa di m pa di nou deja. Ou menm ti manman poul. Yo deplase la men kòmsi sa w te ka fè. Pipirit pela. M ap chante pou ou. Fanm nan deja di l pa renmen w menm. Li deja di l pa renmen w. Bay, olye ke w pa bon, si m bon, e pa menm kouzen non, e pa menm bagay la li ankò menm. Madou, apre de jodi a pa rele m kouzen. M konnen w konn pase lakay la wi. Pa pase lakay la. Men poukisa kouzen? M konnen w konnen m gen moun kay Biden, ou pral adrese devan pòt kay lakay la. Ban m telefòn mwen. Lè yo pran nou pou moun, yo panse se yon moun nou ye. Epi misye sit, ban m fanm mwen. Letènèl pa manje byen Letènèl. Sèl frè m yo Letènèl. Epi n ap kite m nan tè Letènèl.